Ebyen, mwen menm, m wè sa w ap di w. Medam nan sa. Kiyès sa, cheri? Sa w ap di la, w pa gen kote pou dòmi, kòmsi ou genlè konnen chak tan kòmsi w ap dòmi anba pon. Yo pa mete w dòmi kote, kòmsi e sèl ou menm k ap nan chanm nan, wi. Kòmsi e sèl ou menm k ap nan chanm nan. Ou wè sa w ap di w, yo pral nèk ekri non w. W ap wè, e premye fwa sa pral fèt, wi, pou y ap ekri non w nan mayo blan, wi. Fè kaka tande, shit. Ou pa vle nou swiv mwen, wi. Oubyen sa w ap kite nou la, ou wè sa w ap di w. Mache dèyè m tankou e matant mwen m ye. Ou se manman pitit mwen menm, kòmsi ou se pòt pasaj mwen. Bon lòm, wi. Shit. Ou pa renmen m di yo nan map wè, li pa wè kòmsi se Zanmi m, kot Niya ye frè m silvouplè, tanpri zanmi. Se bèl papi non men bèl papi avèk atougang li ye. Bèl papi, sa k te bay enfòmasyon sa yo? Sa k te bay enfòmasyon sa yo? Sa k te bay enfòmasyon sa yo? Se yon bay yo ban m bwè. Enfòmasyon sa yo, hein? Se yon bay yo ban m bwè. Se yon bagay. Talè, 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 kòman. Yon bagay yo ban w bwè? Se yon bagay yo ban m bwè, yo kenbe m. Yo te pran m deja. Yo di se ou ki te fè lage mwen. Kounye a yo ban m bon bagay. Yo di sa m bwè a fò m bay tout sa k anndan m. Kounye a, yo fè m depale. Yo rale zam. Black G gon sa k te nan polis la. Black G? Wi, li fè kolòn avèk bèl papi. Se yo menm ki pran m, yo di y ap tire m si m pa pati. Kounye a la epi ou tou bay enfòmasyon. M konnen depi lè w ta pral jwe bay bòlèt la, yo di m ou te joure Niya byen joure ay. Yo di m ou te pale lèd a Niya, w ap fè pran Niya, ou fè pran Niya vre frè. Kote kòb yo konn ba w yo frè? Depi lè sa, se 12 zonbi yo met nan tèt mwen, se 12 zonbi yo met nan tèt mwen. Frè, ou pale twò wi frè, misye fè bay wi menn. Tèt an m eklate. Sè pale bay pran pòz tankou moun ki vale 4 menm wa bay plop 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 bay. Kite m mouri, nou pa bezwen tire m ankò non m pèdi. Si m konnen m vin yon ti kouto m kòmanse rache zòrèy li wi. Ou sipoze Lady ke m jere malfektè a. E malfektè an malfektè ou jere sa an. Eh ou pa tire wa bal, se rache. An ok, kòm zam moun two kanon la li endispoze, kòm li tou endispoze map tou tire l nèt e pa vre Lady? Wi. Ou mèt lese yo, kite ranje, kontinye ranje kòb ou san rete la. Ou san pa vole sou pase li se endispoze map tou fè l nèt. Paske m pa endispoze non. Se bouke m bouke sou fanm sa ki tap koupe wi. M pa endispoze. Yo! Sa fucking mal man. Fini w alèz twòp, w alèz twòp, avanse. Ou fè pran Niya man, Niya fè mande m de dyaman. E la menm bay sa m konn ba w kòb ameriken yo wi. Non m pa di dyaman. M pral pran w lopital man, sa w fè m la. M pa di dyaman nan men w non. M pa di dyaman nan men w. Zanmi ouvè dyòl ou anle man, ouvè dyòl ou rapid man, ouvè dyòl ou wi. Bal bal la, l ap soti dèyè tèt li. Aprè sa m ap leve pou m pa pran nan pye pase li lè pou leve. W ap leve, w ap leve. Yo, m ta renmen kòmsi m vire nan kafou a epi m pa jwenn nou. Epi fò m fè atansyon pou machin pa kraze nou. Tande, tande mesye. Fò w la rive, wè sa w ap di. Sa sa ye cheri? Kisa sa ye? Kisa sa ye kòkòt? Anben sa l ye, lè se sakreman, ou wè sa m ap di w, lè se sakreman de la vi. E lè w kòmsi w batize la tou kòmsi dènye, ou wè sa m ap di w? E la souf de vi, kòmsi se souf de vi sa e lavi l ye, ou konprann e la jèsi kòmsi bagay batize a souf nan. Shit. M ap tann mwen wi. M pral ba nou love wi. Yo elatriye. Pandan w ap gade videyo sa n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm! Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si n an chinwa? Ching chong china! Konsa, w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage, w ap okouran. One love. Envite w tande avèk nou, avèk anpil atansyon, sa ki pase nan si bèl pwojè sa a, ke anpil moun renmen ki se Dil pou Dil, kote ke n ap gade pou nou wè, aprè tout tripotay, aprè tout difikilte ke Pè Kolo te fin mete nan klan malpougra a, n ap gade pou nou wè, Pè Kolo te panse ke lè ke l ap bay tripotay, sa ka mennen l yon kote. Ebyen, nou pral envite w pou swiv byen ansanm avèk nou ki tout pèn, ki tout doulè sa mennen pou Pè Kolo. E malpougra li menm, li pwofite itilize fòs sa ke l gen nan men l ki se zam ke l ap itilize a pou l kapab fè Pè Kolo pale pou yo jwenn yon solisyon pou yo wè si yo kapab rive lage Niya, byen ke bagay sa a kapab mennen anpil konfli nan si bèl pwojè sa ki se Dil pou Dil, epizòd 99 ou nan analiz epizòd 100, epizòd 101 lakay Apo Pwodiksyon Emil. Kounya la menm, n ap envite w pran yon ti tan pou reflechi pou w gade nan nivo ke Pè Kolo li menm, lè ke l te fin konvèti, li t ap reyaji a, li te di depi lè ke li fin remèt Bondye lavi l la, w a di se mal li wè l ap vin pi mal. Men Bondye li menm, Bondye pa janm prese. Èske vrèman se yon bon reyaksyon l ye lè Pè Kolo t ap mete anfas frè sa ki t ap preche levanjil avè l la? Men kou l wè frè a li menm li vin kòmanse gen yon ta de fòtin, Bondye kòmanse beni l. Ebyen, bagay yo te vire je Pè Kolo lanvè, paske l pa ta ka kwè ke bagay la ta pral rive nan tout dimansyon sa a. Se youn nan bagay ke nou toujou di w ou menm fanatik k ap gade si bèl pwojè sa yo, lè ke w ap gade bèl pwojè sa yo, sonje bay videyo sa yon like. E yon lòt fwa ankò n ap envite w a reflechi sou dosye sa a ki se Black G li menm ki rive rankontre ansanm avèk Bèl Papi pou l kapab fè yon sèl avè l, pou yo kapab rive mache pran jenòm sa a. Humm. Èske vrèman bagay sa pral fasil pou jenòm sa ki se malpougra nou konnen ki nan klan Niya e ki rann ke jounen jodi an Black G rive demisyone nan lapolis lan paske yo te mande l pou l remèt zam sa vle di yo t ap revoke l nan lapolis. Ann gade tout videyo sa, bay videyo sa yon like e se youn nan fason ke w ka ede nou kontinye travay pou ou. Ou menm ki potko abòne avèk Kafe Kreyòl TV, n ap envite w kouri fè sa, m ba w garanti w ap jwenn anpil bagay. Ret branche, n ap kwaze toutswit. E Nia fè twòp tan nan men atougang tou menn. M te wè ti manzè, m wè l. Mwen voye w verifye pa vre? Wi, m wè manzè. Ebyen tann nou pa ka prese, pa bliye nou fè, pa nou fè misyon an, nèg la fè misyon l. Sèlman nou gen kontra avè l, n ap respekte kontra l. Ann tann nou. N ap tann, n ap tann nou epi n ap tann misye. M fout ti manzè yon souflèt, li bare. M wè dlo ap sot nan je l. Men bòs la. Pou jan w frape l menn? Oh! Nia wi! Mwen pa dwa, dwa nul dwa frape Nia. Ah men padon bòs la, padon bòs la. Bòs la toujou renmen nou. Non e pa sa. Mwen pou jan Nia te bat mwen menm, fò Nia vin la wi mwen menm. Yo, sorry bòs la. Sa pase l pase. Men ok bòs la, banm di nou. Misyon m la, kòm Nia deja nan men nou. Malpougra, ak tout rasta ping-pong lan. E m gen presyon, se misye ki te voye fanm lan, paske fanm lan avè l, m pa t konnen. E misye ki voye fanm lan vin atake m. Nan moman diskisyon an, yo al anba. Rasta ping-pong nan n ap fè sa monchè. N ap fizye misye monchè. Kounya kòm Nia nan men nou, misyon an vin jwenn rasta. Ya! Se sak fè m vin kolabore avè w la. Paske misye fè m mal tou. Misye fè m pèdi djòb mwen menm. Patizan, ban m di w pawòl. Ou se yon ansyen polisye. Yes. Pa panse pou kounye an la, a demen, a demen ankò, lòt jou k ap vini ankò, w a panse m pral kwè nan ou rapid. Non. Men menm. Kounya la m gon sèl bagay pou fè. M chèche malpougra avèk nèg sa yo, m pote ba ou pandan m kwè nan men. Bon. Ebyen Black G, e sa nan men w? Tout sa ka yon plan tou. Men sa m di w pa. M vle w kwè nan tèt ou. E sa w ap fè a, m pa vle l fèt. Okenn sans li. Menm lonbraj yo pati sa. M konn ap gade l, lè solèy cho, m konn fè nenpòt 5 katouch nan bouda l. M toujou panse l ka trèt mwen. San wont li fè l tounen anba pye m ankò. Bon, de baz. Bòs la, ou gen te konn fè powèm wi. Sa vle di menn, on nèg ki trèt mwen. Pou lanmò. Pou lanmò. Tout moun konn sa, tout moun konn sa. Men tout moun nèt, m toujou trèt. Moun la pou m rezoud sa k te fè m mal mwen. Pou m vanje. Men se paske nèg yo pale m de sa ki fè m vin kote w la. M pa t ap vin la. M t ap rezoud bagay mwen pou kò m. N ap mache misyon a poko la pou a ka fèt. Ok frè m. Pa gen pwoblèm. M ap fini tou e bèl pa pou konnen si misye te trèt, m t ap gentan fè ti mò sa. Gen youn nan bagay ke nou dwe mete pwen sou li, lè ke n ap gade pou nou wè nan fason ke Atougang li menm, li t ap reyaji an ansanm avèk Niya. Niya ap pase anpil mizè kote l ye a, e kisa nou pretann ki ap anonse pou epizòd 100 ki gen pou sòti la nan pa lontan? N ap gade pou nou wè kote ke yo kòmanse anvi anonse de bagay ki kapab mennen anpil danje, anpil difikilte. Paske Malpougra li menm, li pral jwenn yon ta de enfòmasyon kote ke Pè Kolo kòmanse ap pale ba li. Avèk enfòmasyon sa yo ke l pral jwenn nan, pral ba l opòtinite pou l mache pran moun sa yo kote yo ye a ki rive kidnape Niya. Èske bagay sa pral osi fasil pou Atougang? Byenke nou wè Atougang li menm li jwe yon wòl kote ke li pa play a pèp ap, li pa pran pawòl nan men pèp ap, e pa gen pyès moun ki fè l etone, se sèlman lè ke l ap reyaji, li reyaji ansanm avèk yon to de pwofesyonalite, li toujou ap veye. N ap gade pou nou wè yon si bèl konsèy e yon mesaj ki lanse pou tout nasyon, ou menm ki se kretyen k ap sèvi Bondye. Gade de medam sa yo ke bèl papi li menm ki te nan klan bèl papi an, bèl papi rive avili medam yo devan atougang, men atougang rive preche levanjil nan fason pa l. Èske medam sa yo pa ta dwe remèt Bondye lavi yo e pou yo lave men yo pou yo kite tout bagay mal sa ke yo te konn ap fè a? Sonje kite yon like e yon kòmantè anba videyo sa e di nou kisa w pretann ki pral gen nan epizòd 100 an paske n ap gade pou nou wè anpil bagay ki anonse la. Bay videyo sa yon like fanatik. One love. Èske se pa yon malediksyon k tonbe sou mwen? Paske m te pot gwo tanta. M met ajenou m di fò m tchwe Big Antwàn pou machin nan. Èske se pa sa yo ki koz mwen la jounen jodi a? Jezi, tanpri, menm si m ap mouri, resevwa m non. Kote m prale a, pa kite m al nan lanfè dwat non. Tanpri, papa. Ke si m konnen w konn gen pitye, ou pa lòm. Gen pitye pou mwen non. Menm si m ap mouri, Seyè, pa kite m ay nan lanfè non. Mete m nan paradi non. Mete m adwat ou non. M sonje, m konn ap gade, Labib di, lè nèg yo te pran klou a pou yo t al kloure nan kè w, men se yon vòlò ki te pran klou a, ou te gen pitye pou vòlè. Mete m nan plas vòlè a, Senyè, gen pitye pou mwen. Souple, pase kote m ye a m la a, m pa la pou lavi. M ap pèdi. M gentan mouri wi. Sa di se nanm mwen k ap pale, men kò a gentan mouri deja. Tanpri Seyè, tanpri Papa, mal mete yon, men lage yon, lage yon, lage yon dlo sikre nan kè malpougra non. Nan kè rasta bingbong kòm se ni malpougra ni rasta bingbong se menm nan yo ye. Tanpri Seyè, fè yo pa tiye m non. M a temwanye pou ou tout kote m pase. Rasta pran kaka avèm mwen pral wè. Rasta pran kaka avèm mwen pral wè. E malfektè, e janbe pou janbe. Woy, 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 ou kase kou mwen, ou kase. Kòman se silans sa? Ou sot li tout vès ou yo, mwen wè tout kaka w pale. Malfektè e anba janm mwen pou rete. Pito pete nan mwen kòmandan m ap mouri defwa. Woy, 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 zo m kase, zo m kase, zo m kase. Woy, fout. Mwen kòmanse kase tout zo. Ou pete dyòl mwen. Kote, kote m bat ou, kase tout jenou. Woy, woy, woy. E w ap fè bri, si rasta vin la. Pou l tande m ap bat ou. Malfektè. Yo te ba w chans lan Jezi. Gade, wè, wè.